Divi on the beat. Ou gon jan w twomatize m, ou fè m avèg. Rega w gon jan dirije m, kon truck driver. Ou fon pakèt efè sou mwen, oh baby. Santi gon koneksyon k pase. Fin mete m nan cho men. Mwen misye pral kouri. Ak pase, ak pase. Yo, pye kwaze. Yo Manigo, m pap tande w menm. Premyèman, ou fake. Ou masisi, e misye k fè m kwaze w. Ou wè la, ou pa pran prensip, ou pa janm atann. Yo frè sa di masisi. E cheri poze, poze w menm. Cheri poze. Poze, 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 poze. Yo di vini. Vini, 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 monchè, yo, yo. Sa k pase men? Sa k pase? E men frè, sa w kwè l ap fè? Misye pa pran prensip, li pa janm atann. Sa k pase? Basa, basa, basa. M prè, m prè, wi, mesye. Kòmanse kale misye. W ap kale misye, patnè. Kale nèg la men, kale misye. Yeah, kale misye. Yeah, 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 yeah. Kale misye. Kisa w pral di ki enpòtan ankò? Vini, vini. Kounya chita m pa la non, chita men, chita men. Chita G, chita. Ann pase misye. Kale men, kale non men. Chita G, chita G. W ap mache nan, w ap mache. Chita la, chita la, chita la. Les élèves, bonjour. Bonjour. Nous sommes de retour. Donc, comme vous le savez déjà que la semaine dernière, on avait vu quelques notions en mécanique des structures et en construction civile. Donc, aujourd'hui, nous allons continuer avec le cours, mais c'est toujours dans la mécanique des structures. On va élaborer ensemble des thèmes concernant évaluation des actions. Mesye, mesye. Leve tèt ou men! Basa. Kòb moun nan men w, kòb moun nan men w, sa fè 2 mwa depi kòb moun nan men w, w ap fè tèt cho. M pa gen pwoblèm mesye. Yeah. M konsyan m pran kòb la vre, m pa t vin nan baz pou m te pote l pou nou. Men m pa bezwen banm, pa rezon pou n ap banm kou mesye, n ap chifonnen m non. Nou te ka tande m tou mesye, nèg ka pale, yo, pa de, Alors, qu'est-ce qu'une action avant tout? Nou pale de action. Action, c'est quoi? Une action peut être une charge appliquée directement à la structure. Quand on parle de la structure, on voit exactement les éléments appliqués directement dans la construction. Par exemple, les poutres, les dalles, les poteaux, les semelles de fondation. Ebyen, lè nou pral etidye eleman sa yo de manyè separe, nou pral devlope yon ansanm de kondisyon pou pèmèt ke nou genyen, c'est ce qu'on appelle la sécurité. Donk, lè nou pran dal la de manyè jeneral, nou di ke dal la pou nou etidye li, fòk nou konnen egzakteman milye nou pral ekspoze batiman sa. Lè nou pale de milye n ap ekspoze batiman. Pral mouri pou ou, yo vin bat ou. Misye konnen li an chans. Nou pral bay misyon. Li pral pa fè l, dead my nigga. N ap bon, n ap bay misyon, misyon 3 jou. Fucking dead. Yeah. Mesye, ban misyon, cheri. Non, fè bouch ou men, y ap pale, fè bouch ou pa pase misyon. Nou pa bezwen tande w ankò, jwè. Fè bouch ou men. Nou pral ban misyon, men. Tande. Eta de fisirasyon an, kòman nou kapab eseye analize l ansanm? Nou konnen ke batiman li kapab ekspoze, ebyen, nan yon milye agresif. Si batiman li ekspoze nan yon milye agresif, lè sa nou pral etidye eta de fisirasyon an, ebyen, an fonksyon de la prejidisiabilite. Donk, nou pral pale de batiman, li kapab prejidisyab, eta de fisirasyon an kapab trè prejidisyab, li kapab pe prejidisyab. Donk, nan ka sa a, nou kapab eseye etidye milye batiman sitiye. Si nou gen yon batiman ki sitiye au bord de la mer, nou kapab eseye konnen ke, ebyen, eta de fisirasyon batiman, lè sa l ap trè prejidisyab. Ebyen, si nou gen yon batiman ki sitiye, alò nou ta di ke nou konsidere yon dal de manyè jeneral, ki se dènyè dal batiman an, nou di ke dal sa a, li ap yon dal k ap sitiye nan yon eta ki trè prejidisyab. Pou ki rezon? Paske li ekspoze aux intempéries. Pral ba w misyon. W ap tande? tande, bòs. Enstriksyon ke m pral ba w la. Ou wè nan lekòl ou an, ti fanm wè k bo a pòch la, w ap pran l mennen ban nou Manigo. Ou wè si w pa mennen l vini, fucking dead man. Ou tande? Bòs la, bon, m pa la, mesye m ap travay pou nou pito. Non. Mesye m ap travay. Non, non, Jim, non, m fin pale avè w, m fin pale avè w, m fin pale avè w, non, Jim, m pa tande misye, men. Misye ka travay, misye ka travay. Misye ka travay pou l fè sa, li remèt sa. Mesye, non, misye, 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 sa k pase misye, mesye, chita la, abiye misye. Vini, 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 non, vini. Mete w la ou menm. Vini, vini, vini. Pase la, pase la, pase la, pase la. Misye te gen pwoblèm. Misye te gen pwoblèm. Wè jodi a la, nou 3 la, nou tout ka mouri la. Misye te gen pwoblèm. Bòs la, m ap travay, m ap travay. Misye travay. M ap tann anyen nan mwen, Manigo. Ki travay ou vle fè pou nou? Ki travay ou vle fè? M ap sèvi sòlda nou, m ap travay nan lakou nou, m ap vann bagay pou nou. M pa gen pwoblèm, paske m poko jwenn kòb la pou m ban nou, e sèl sa m ka fè pou nou, se m ap travay pou nou. Si n vle tire m la, nou mèt tire m, paske m pa gen kòb, mesye. Donk, an fonksyon de sa, nou pral konnen ke jan de mezi sa yo fòk nou mete yo an aplikasyon, paske lè batiman li pral solisite pa aksyon, m ta di aksyon ki an pwovenans de la nati, pa egzanp, nou ta pale de tranbleman de tè, nou pale de alò, aksyon siklonik yo, donk se de aksyon kote ke batiman an, lè li pral solisite pa jan de aksyon sa yo, fòk li an mezi pou l konpanse efò sa yo. Donk, li klè, Nan kondisyon sa a, antanke jèn etidyan, fòk nou mete nou a nivo pou nou pèmèt ke kliyan yo, yo menm, yo nan yon batiman ki konfòtab, a la minit ke nou fin reyalize pwojè yo, nou pèmèt ke moun yo ap viv nan yon kondisyon ki nòmal. Byen oke, e nou espere ke kapab gen kesyon, si gen kesyon poze, ebyen nou menm pèsonèlman, n ap tann reyaksyon chak moun. Oke, mèsi. Yo ok Jim. M pa gen kòb. Nan konbyen jou wap fè sa? Nan konbyen jou wap fè sa epi kòb la wap menl vini? Bon sa depi m fè depi m fè tout bagay. Konbyen jou male m pa sa ke w fek deja m pran bò deja m pa pran bò ankò men. Banm 2 semèn bon sa. 2 semèn? Non twòp. On semèn nap ka ba ou. Ebyen ok bon sa on semèn map travay map travay map pot kòb la. Yo Jim ou tande wi. Ou tande toufe. Misyon e mwen ka pran pil apre sa si wèl mal pase mwen e mwen kap fèl wi. Ebyen ok mesi. Pa gen pwoblèm non. Fin pale. Pase misye men. Sa pa gen pwoblèm non. Yo! Antouka mèsi, mèsi. E pa fòt mwen, e pa fòt mwen. Yo antre deplase. Deplase cheri. Ta gen pyòk pase, yon di la gen pyòk pa men. Mèt la, mwen gen yon kesyon wi. E pou jan tranbleman de tè frekan isit, sitou an Ayiti, kòman ou kapab fè yon konstriksyon pou evite katastwòf sa? Ok mèsi se yon trè bèl kesyon donk nou pral eseye vini avèk yon repons donk pou nou evite konstriksyon yo yo pa obeyi fasil avèk tranbleman de tè a se sak fè semèn pase a m te pale de konstriksyon parasismik yon konstriksyon parasismik li pèmèt ke batiman li reziste avèk aksyon tranbleman de tè la. Men kounye a la pou reyalize batiman an pou l kapab reziste avèk aksyon tranbleman de tè la, lè sa a ou pral antre dirèkteman nan ka de masonri chene, donk nou konnen sa trè byen petèt nan langaj teknik lan. Donk lè sa a w ap chene batiman an, alò sa se youn nan mezi oubyen se youn nan prensip tou, w ap chene batiman an, sètadi ou pral pase sou premye chenaj lan ki se chenaj enferyè la, epi w ap prale dirèkteman sou chenaj entèmedyè lan, epi ou prale sou chenaj siperyè lan. Sètadi ou pral aksantye sou seksyon damati ke w ap itilize, ebyen, pa rapò avèk pouse orizontal ke l ap resevwa, ebyen, vi avèk tranbleman de tè la. Donk se nan ka sa a ou kapab kòmanse mete de prensip an, alò, de prensip an evidans, donk ki pral pèmèt ke batiman li omwen an sekirite. Men an ka de kalkil de la résistance des matériaux, donk ou pral jwenn plis bagay toujou, sètadi an kalkil de mécanique des structures, donk ki pral di, ebyen, men kòman pou m reyalize batiman k ap pèmèt ke nenpòt aksyon, m ta di aksyon siklonik, aksyon sismik, donk li pa ka afebli batiman rapid. Ok, mèsi. Si pa gen lòt kesyon, n ap kanpe la, men avan nou kanpe, n ap ankonseye ou menm antanke jèn etidyan ki aple pou vin de syantifik ki pral responsab lavi moun nan kesyon de konstriksyon. Donk, ou kapab aksantye w sou kesyon manyetid yo, paske manyetid yo li trè enpòtan. Paske si tout fwa ou konnen ke tranbleman de tè la, ebyen, ou ap prevwa ke l ka pase a manyetid 4 pa egzanp, oubyen manyetid 5, ebyen nòmalman ou sipoze aksantye w sou kalkil lan. Wè, kalkil lan k ap di m, ebyen pa egzanp, m ap fè yon kalkil a manyetid 4. Ben, m konnen ke a la minit ke yon tranbleman de tè pase a magnitude 3, batiman sa a li pa ka afebli l, li pa ka kraze l. Men met nan tèt ou 4 ka kraze l, 5 ka kraze l tou. Ou tande sa m di la? 4 kapab afebli l, 5 kapab kraze l. Ebyen, ou menm k ap fè kalkil batiman pou pèmèt ke batiman an li an sekirite pa rapò avèk tranbleman de tè ke n ap rankontre de nos jours en Haïti, donk nou sipoze, ebyen, fè kalkil lan an fonksyon de yon magnitude, ebyen, ki pral pèmèt ke batiman an li an sekirite. Ok, se te yon plezi, m espere nou pase yon bòn fen de journée, dakò. Au revoir. Au revoir. Alo? Wi, alo, bonswa. Tout bagay anfòm? Ah, ok, ok. Wi, wi, wi. E gade non, mwen lekòl la kounya, wa rele m pita cheri. Oubyen lè m sot lekòl la, mwen m ap tounen apèl apèl. Oh, bebe, kote l la? E ou menm chat la? Finalman, si m pa redi la, w Ale, wi. Ebyen ale nan fay ou, nan pale bebe. Finalman, mwen pa redi mwen ditou lekòl la. Ah, bebe, pa vre, m ta renmen sa. Ale, pa lè m pa redi w ale. M lekòl, cheri, men fò w ka eseye konprann mwen. Fò w ka ban m yon ti tan tou, paske m toujou gen tan pou ou. Ebyen dakò, cheri, pa gen pwoblèm. Bizou. Elèv, silvouplè, m pale. Anfòm? Wi, ou menm. Anfòm menm. Poukisa w rele m? Eskize m, m panse si m pa t bezwen, m pa t ap rele w. Ou konprann sa m di w la? Ok. Aprè sa, sa w regle. Ay! Kèt mesye. Bon, jodi a la menm, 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 m wè lekòl la vrèman bèl, medam yo bèl, mesye yo kle. Men te manke m anpil. E m aprann ke jodi a se fèt Elodie. Franchman, de tout fason fò m apwoche l. E m konnen se yon fanm ki gen matirite, menm lè m pa gen lajan, m pa gen lò, dyaman pou m ba li, men m panse si m ba l yon flè, si m ba l ti flè sa a, m panse ke sa kapab konble l pou tout rès vi l. Se sa m genyen kòm sipriz ke m ap fè l. M panse ke sa ap enkane nan lespri l, menm lè nou pa ta gen relasyon, li p ap bliye sa. Se pa Elodie m ap kanpe la? Ban m apwoche li timidman. Se dous ke m ap fè li. M la, m poze. E poukisa w rele m menm? Kisa w anvi di? Poukisa w rele m? Paske nan lekòl la, se pa yon abitid ke w konn rele m. Sa k pase ki fè jodi a ou chwazi rele m? Sa k pase? Paske m pa t ko gen plan pou ou, sa k fè m pa t rele w cheri. Ki plan? Pa twò lontan m ap pwouve w plan. Plan? Ki plan l ye konsa? Ki plan w panse l ka ye? M pa ka di w anyen, paske se ou menm ki gen pou di m. Poukisa? Kisa w bezwen di m? Paske m prese, si gon bagay w ap di m, di m vit, paske medam yo ap tann mwen, ok? Seri? Sa vle di lè yon moun di yon moun kanpe, ou pa menm di li bonjou. Bonjou Elodie. Bonjou Richard. E ou kapab wè ke m pran le tan pou m gade ou, admire ou avan ke m salye w. Se jis ke m pa t ko wè kote pou m te kòmanse. Franchman, m pa gen mo. E m pa wè ki envansyon ke m te ka fè pou m ta jwenn mo, pou m ta fè yon fraz. Pou m ta di w kòman w te manke m e kòman m t anvi wè w. Pa gen pawòl jodi a. E m pa gen plis ke m pral di w non, men tout sa pou m ta di yo, m wè yo ekri sou ou deja. Sèl sa m bezwen, ban m 2 minit sèlman pou m felisite w. Prese? Wi, m prese. Si w gon bagay pou di m, di m paske m prese. Èske si m gon bagay pou di w, m oblije pase yon pakèt chemen pou m di w li? M pa konnen paske w rele m, ou wè m nan wout mwen w rele m, m pa konn pou kisa w rele m. M panse sa m pral di w la, li p ap twò deranje w tou. Sa pral depan. Ok. Dayè m jis vle w pou mennaj mwen. Ou pa konnen kijan ou pral konsevwa sa? M pa konprann ou. Kòman w vle m pou mennaj ou an? Se mwen sèlman ou wè k nan sal lan? Gen plizyè, men se ou ki evade m menm. M flou. Ale, vas-y. Mèsi pou sa. M wè ou gon etik lakay ou. ke pyès lòt fi pa genyen, daprè mwen menm. Yo di wi, daprè. Ou vrèman natirèl e ou imid nan sans ou nan konpòteman ou. E m gade byen, m wè bote eksteryè ou de jou an jou ogmante chak jou davantaj. Epi vwa w, vwa w tèlman fleksib, tèlman bèl, se tankou m ta di w se yon van ki soti bò lanmè, brise de mer, ki soufle douseman nan zòrèy mwen. Ok, mèsi pou konpliman. Globalman, m kapab remake, si Bondye pa t kreye w, lavi sa pa t ap gen sans. Ah bon? E lanati t ap manke yon gwo, gwo, gwo eleman enpòtan. Oh. Kòman mwen menm ou vle m pou mennaj ou an? Hein? Ou serye ak sa w ap di an la? Èske mwen menm yo e lekòl m vini m pa vin dèyè nèg? Ou kite serye dèyè. Ou vin lekòl tou men. Lekòl tou. Ou wè m sanble w? Hein? Èske, gade m byen pou w wè. Èske w wè m sanble w? Ebyen pa gen pwoblèm. Epi, m pa konprann. Se sa w te bezwen di la ki fè w wè m ap pase nan wout mwen rele m nan? Yeah. Èske pawòl sa m te oblije kenbe l sou lestomak mwen ke m pa te pran l? Bon, m panse ke si w te kenbe l sou lestomak ou, li t ap pi bon. Paske mwen menm sa w ap di m nan la, li pase nan zòrèy goch mwen, li soti nan zòrèy mwen. Paske sa w ap di an la pa enterese m. Ou pa panse m ka ba w tout sa w gen bezwen? Kisa w gen? Ou wè depi w mouda w, kisa w pral ban mwen la? Menm sou lafòm li parèt konsa. Rosie, donne-moi ta main. Lève ta tête, regarde-moi bien. Et j'ai appris qu'aujourd'hui c'est ton anniversaire. Et je te souhaite tout le bonheur du monde, la prospérité, la chancélité. Malgré je n'ai rien à te donner, mais voilà, je fais tout ce que je peux pour te rendre plus forte et fiable d'une manière très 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 spéciale et considérable. Merci. Voici cette fleur. Merci beaucoup. Laissez-moi la déposer sur la table de ton cœur. Wow. Et la raison pour laquelle je te la donne, c'est parce qu'elle symbolise. Kisa l ye la? Kisa mwen ye la? Pou w ka ban m tout sa m posede? Èske m di w konsa ke m bezwen èd ou? Wè. Ou pa di m li men m wè sa. Antouka, sa w ap di mwen la pa enterese m, oke? Pa gen pwoblèm. N ap kwaze. N ap kwaze. Mon propre sentiment, ma pureté, ma passion envers toi. Merci beaucoup. C'est beaucoup. Voilà. Se pa chak lè ti gason sa wè m, li pa janm mande m nimewo men li ap rele m. Antouka, mèsi pou ti flè a. Yo bro, sa k genyen menm? Ah nèg poze papa, sa k regle menm? Yo, apa fon semèn ou pa vin lekòl menm? Monchè, e pa fòt mwen non papa. Te gen kèk bagay m t ap jere, m te oblije fon poze. Ah mesye, gen anpil bagay ou pa konnen non papa. Mèt la menm kòmsi la frè m, li voye m al fè devwa, e mwen m pa konn sa k pase, mwen misye bliye di m m te ba l devwa frè m. Ben. Sa va? Sa k genyen? Konnen lè m bò kote w, m ti jan timid, konprann? M konprann sa. Lè m ap imajine kòman w fè m monte le syèl va ou konprann? Men sa wi. Antouka cheri m renmen sa, m renmen jan w fè l la e m ta swete w toujou fè l konsa. M ap toujou fè l konsa beb. Ou wè sa, misye gen dwa te sou presyon tou wi menn. Li gen dwa te fistre pa rapò a konpòtman elèv yo tou wi. Yo, bon bagay pou m pale avè w papa. Yeah, ann pale non. Èske w sonje, sa pase yon bon ti moman papa, lè n te lekòl la menn, lè m te wè bèl demwazèl la papa menn. Yeah, ti demwazèl ki t ap fè stil sou ou a. Lè m te kanpe ansanm nan papa, lè m te di w m ap rive sou manzè a menn. Yeah, sa k te soti pou te vekse w la. Yeah, sa w konnen papa. Yeah. Monchè menn, fanm sa menn, se yon fanm kòmsi la, depi m wè l, m santi m anfòm papa, m santi m byen menn, m santi m konfòtab, m santi e bò kot fanm nan m ta ret sèlman frè m. Men gon bagay k ap toumante m menn. Sa l ye menn? Chak fwa kòmsi la menn, m abòde fanm nan, m toujou kòmsi la, manzè toujou kòmsi la l ban m yon move repons menn, fè kòmsi la nou fache. E menm plis toujou wi. Yeah, baby, sa l di konsa? Yeah baby. Epi cheri, sa w konnen m gen la menm? M swaf, m pa konnen si w gen bagay la pou bwè. Non, pa genyen, m ka al achte l pou ou. Kòman w fè pa genyen? Wi? Kiyès sa? Mega. Oh, tande Mega. Kisa w ap bwè, baby? M pa konnen, m al achte nenpòt ki bagay, ok? Ebyen, nan makèt la, m pral tcheke l pou ou. Yo, m konprann sa w di a wi baz. Men sèl sa pou fè menn, amelyore langaj la baz. Pase si e konsa frè m, fason w te rive sou fanm nan, w te mal rive tou. A bon, kon, monchè, m rive sou fanm la, on dezyèm fwa ankò, m di fanm nan depi l pa renmen avè m, m ap fann tèt li kout pye a wi. Yo, enben, sa w swete fè menm, ann pale. Yo, m santi kòmsi la, m ta rabese m yon fason, men, just manzè ka konprann mwen wi. Enben, pa gen asoti de la non. W ap jis jere fason w pou pale, men, jere prestasyon yo, epi gade kòman w ka jere sa. Ou wè sa m di w? Yo baz, m panse sèl mwayen sa, men, manzè ap ka konprann men, lanmou ke m gen pou li a. Paske sa m santi manzè a trè fò, baz. Li pa twò lwen. Non. Enben, ki distans, men talè konsa w vini. Vin nan Mega. Byen ale non, byen. Bon, sa gen la? Non, fò m di w ale, paske m swaf anpil. Chita nan Mega. Kòman, avanse non. Oh, men fi sa toujou sou stil. Oh. Kòman w ye la menm? M anfòm, e ou? Bonswa. M la. Ou bliye di bonswa. Oh, ok, la te janti konsa. Wi, wi. So, m pral achte yon bagay pou baby. Ou bezwen m anpil? Wi. Ebyen, m pral achte yon bagay pou baby. Ou mèt fè yon ti tann dat sa fè ti konesans bagay sa yo. Ebyen, mwen m pral achte yon bagay pou li lè m vini n a pale. Yo, pa gen le chwa non menn, ou oblije rabese w wi, epi pou w ka konvenk moun nan wi. E baz, malgre kòmsi la menn ou wè m ap fè tout bagay sa ak manzè menn. Depi m pa wè manzè sèlman zanmi m pa santi m byen non. L ap toujou fè enpak sou ou. Tout sa m ap fè fanm nan nan lespri m wi frè. L ap toujou fè enpak sou ou baz. Imedyatman ou renmen moun nan baz, l ap toujou fè enpak sou ou imedyatman l pa bò kote w baz. Monchè bay enpak sa se yon bagay ki rèd wi. Ou oblije, Yo, sa n ap fè menm? N ap lage? N ap lage. N ap lage. Dakò. Bonsoir. Bonsoir. E mwen se Rival, e ou menm? Oh, ou gon bèl ti non. Mwen m pa vin fè konesans la mwen menm. E bagay m vin met men nan men. Si madanm ou pa konn met bagay nan men w, mwen met bagay nan men w. Oh, de kisa w ap pale menm? Ou pral wè. M ka manyen, m pa mande w pèmisyon non. Oh, e bagay m pral met nan men w si w ka manyen pitit. Ou poko sou mwen. Sa di pèdi tout tan sa yo, hein? Oh my God. Shit! What the shit? Madanm ou pa konn fè bagay sa yo pou ou wi. Wi non cheri, ou pran twòp tan. Yeah. Yeah.